sèl chwa. Papa, papa, papa. Kisa w ap plede fè konsa la? Kyèt. M soti wi. M wè si m wè kote patnè a ye menn pou m esplike l bagay sa menn. Bon w ap plede wè pil pil bagay sa yo nan dòmi konsa. M chache kot tenis mwen ye. Waw gad jan zòn nan etranj. Kòm m te di depi m pran vakans m ap vin pase vakans lan Sendomeng. Ban m tou pase vakans lan kay kouzin mwen an. M ap tou fè l sipriz la. Ebyen ban m ale non pou m ka gade si m jwenn li lakay li a. Depi m maten al lekòl yo pa ban m tounen. Pa regle anyen mwen lè yo vini pou yo bouyi grenn diri pou yo manje. M ta gen de gwo jenn fanm sa yo de yon jenn fanm yon gason m ta gen chita fè manje. Mwen pa konprann kijan ye. Kijan ye la. Mwen pa nan de chòv sa fè nan tèt ou la. Manman, Sa w fè nan tèt ou la. M te pase nan kwafè m t al fè cheve m. Ou t al fè cheve w, sa k pase ankò? Bòs la fè cheve a kounya li fè yon erè ladan l, li tou fè yon chema ladan l. An palan de sa manmi, m pa konprann Chòvni. M di Chòvni ann ale, l di m konsa l gen nòt li pral kopye, bagay sa yo. Ki bò l pral kopye nòt sa la? Nan lekòl la. Li genlè gen kèk randevou ak kèk moun. Yo, pou di men ou k mache avè l. Antouka, man. Yo, pou di men, e tann m ap tann nou, m poko wè. E tann m ap tann nou lè bò a pase mal pou mwen kote n ap vini. Depi nan baryè la m mete nou deyò. An palan de sa, nou gen yon bagay pou nou pale. Nou gen pou n sòti, m pral met rad sou mwen epi avan m ale m ap di nou l la, ok? Ok, m ap tann ou. Bon, bagay trè enpòtan, bagay serye. Men bay lajan pou regle la, li lè pou travay pou ban m lajan. Ah manman, ou konnen bagay yo, sa vle di n ap sot anba epi n ap monte. E frè! Tann! An ki ane? Sa ase nou pran. Tann tann m ap okipe pitit nou an, m travay pou nou ban m lajan. Jodi a la fò m te pran Marie-Claire wi. M ka di men kote l ap jwenn mwen pou l ka vin kote m. Si l ap vini. Dimanch. Li chita la, m pral soti wi. M ap chita la menm, men m ap sot deyò a petèt m te ka wè zanmi m nan ki rele Sagaël la, m pa wè l. Mwen sezi. Vini, vini, chita, chita, chita. Oh! Konsa w vle touye m? Wi, m te vle fè w sipriz. te pran l konsa. Dat sa m ap tann Chan vini la, l pa janm vini. Si m pa wè l, mwen m ap prale mwen. Bonswa demwazèl. Kòman w ye, w anfòm? An pasan, m ka poze w yon kesyon? Dènyèman, m wè w t ap pale avèk yon ti gason ki rele Michael lòt bò a. Kisa l ye pou ou? E si m di e mennaj mwen ye? Oh non. Ou wè si w ta gen ide sa nan tèt ou ke mennaj ou, ou mèt tou retire l. Ou wè pou Michael sa, m prè pou m fè atou pou li. Ou wè si ke ou ta gon ide di Michael se ta mennaj ou, m ta swete w retire l tande, m ta swete w retire l. Gade yon fanm mesye. M pa fè w anyen tande, m ap kwaze avè w ankò. Gad bouda fi a, bouda kòde. Gad yon tenten mesye, fi a toke tèt mwen. Antouka e Chavni ki fè sa, si m pa t ap tann li la fi a pa t ap janm toke tèt mwen. M gen pou m jwenn ansanm avè l. Apre sa, m kontan wè w wi. M kontan wè w tou wi, Kous. Apre sa tou, ou ta di m ou t ap vini, m te ka fè manje pou ou. Pa enkyete w, ou konnen e avan m plis alèz nan fanmi an, e kouzin mwen ou ye, m te vle fè w sipriz la. Oh, ok. M konprann. M renmen jès la wi, men mwen m te rete kè m ba. M te vle fè w sipriz. Apre sa, kòman lòt moun yo ye dèyè a? Sa w fè, sa w fè menm? M wè se yon nasyon, nasyon nwa, nasyon blan. Ou konnen n ap voye chalè sou kò a. N ap voye koulè, nou pa ka rete, nou pa ka mache sal. Sal, fanmi pa. Ti soti la. Kote w pral la menm? M ap fè yon sot deyò, jodi dimanch. Lè fini tou fò m, èske Chòvni poko janm vini? Non, l poko janm vini non. E benyen m pral benyen m al gade kote l ye. Bref, ou pa bezwen soti non, man, pandan m soti a m ap tou fè tchèk mwen depi m jwenn li. Men li soti tann dat sa m poko janm wè l. Wi, pandan m soti m pral kote l, men sa m ap di w la, èske m ka di w li? Ou mèt di m li cheri. Ok, bon, manman, e sijè sa, sa k fè m pral rive sou li, paske yèswa m dòmi, m reve papa m, so, men m te vle ou ban m yon ti enfòmasyon plis de papa m. Monchè, papa w sòti, li di m l ap vini. Twa pawòl. Paske ou te di m papa m mouri, pa vre? Wi, se mouri l mouri paske m pa pran nouvèl li, m al lopital, m al nan prizon pou m wè se pa arete y arete li, m pa janm wè l. Ou te tou piti men li te toujou, li te toujou di m menm lè l pa la, li mouri l ap toujou rete bò kote w, l ap toujou pwoteje w paske wi, paske li renmen w anpil. Papa m manke m nan kay la anpil. Enben se pa fòt mwen non cheri, papa w al travay li pa anvi. Tout sa m fè, m al nan lajistis, m al nan leta, m al nan tout bagay, m pa janm jwenn li. M reziyen m, m grandi nou pou kò m. M grandi nou pou kò m. Ou konprann? E gen la m pa gen pyèn nouvèl de papa w pou jou sa w gade laj ou rive, e mwen k ap redi depi lè ou pa janm wè mwen k ap redi w m gen moun, ou pa wè m pa renmen. Ok, m konprann manman, pa gen pwoblèm so. M remèsye e lanmou pou ba nou, ou leve nou pou kont nou, san papa. Sa fè m plezi anpil. E ou konnen m ap toujou la pou m fè w plezi. Mèsi mon cheri. Pitit gason m. Papa. Non, petèt gen lè sa k ap pase nan lespri m. Ou panse avè l twòp cheri, ou panse avè l. Sa, ou pa gen ki laj ou gen, ou gen 18 an. Papa w pati depi lè w te gen 5 an. Ou pa gen dwa panse avè l toujou. L ap rete nan lespri w la. Ok manman. Ok sa, ok m ap vini. Ok cheri, je t'aime. M ap vini, m ap rete pou je t'aime aussi. Ok, dakò. Bondye, m pa konn sa m ap fè pou ti nèg. Nèg lan tèlman bon mwen, m panse ti fi a ki ta atache a papa l konsa. Bon e li k pi piti. Ti nèg lan atache a papa l menm gade m chita la, l ap rele papa. Oh Bondye papa. Kouz, fò chache yon ti mennaj mwen la pou m vire nan zòn nan pou m enjoy mwen, pou m pi ba san papa, vwala. Oh kouz, m son kouzin mwen anpil. Men, granmaten sa m pa vle tankou pou m al chache mennaj ba ou, epi pou gen pwoblèm pou matant mwen pa di, ou annik vin isit, se mwen menm ki gentan lage w nan sa k pa sa. Pa enkyete w kouz, m gentan nan tout afè m, bagay sa yo. Kisa? Wi, m gentan nan tout afè m. Tati pa konnen? Non, li t ap touye m. M gentan nan tout afè m. Ou konnen fò m enjoy mwen, ti tan sa. E tankou pandan w lòt bò a, ou te gen mennaj ou? Wi, m te gen mennaj. M te gen yon ti gason. Ou vin isit lan, ou vle gen mennaj ankò. Kounye a la, e sa k lòt bò a? Sa ou ta renmen? Pou kounye a m pa lòt bò a, kounye a m Sendomeng. Enben pou kounye a la, m p ap kapab. Oh, w ap touye m kouzin, w ap touye m. Non. Fè sa pou kouz, fè sa pou kouz. Ou mèt karese m p ap kapab. Ay, m p ap chache pou kò m. L ap bat. L ap bat mwen. Ay. Bonswa, Michael. Salut, sa vle di malgre ou vire tèt mwen ou wè m pa. Kòman m pa wè w la, Michael? Ou konnen a santiman m gen pou ou, kote w te ka ye m pa pa w. Chak lè w pale m de afè santiman sa, ou ban m tèt fè mal. Ok, Michael, èske w pa ka konprann lè yon fi renmen w? Ale, ban m di w. Apa yè swa, Kato rele m, li di m konsa, oh, ou montre l foto yon demwazèl t ap pale ansanm avè l. Bagay sa pa bon pou ou. Ou poko wè anyen la non. Wè di ou pa renmen avè m, e m fenk kòmanse gate l. Wè ban m di w yon bagay. E m ap gate l nèt Michael. M pa nan okenn relasyon avè w. Ou rete nan zòn nan, m toujou tande y ap di konsa ou se, ou nan sesi, ou nan sela. Yon sèl bagay, wè si w kontinye ap swiv mwen ankò, li pa bon pou mwen ansanm avè w. Enben ok Michael, kòm ou di konsa li p ap bon pou mwen avè w, enben mwen menm m konn sa m ap fè. Ok, m konn sa m ap fè, kounye a m ap vire bagay yo yon lòt jan Michael. Ou pa ka fè anyen. M pa ka fè anyen. Ou wè lè w wè m sou mwen. Pa veye. Anplis ankò, fè kòmsi w pa wè m, ok? Pa gen pwoblèm tande Michael. Ou wè, jan w vle m viv avè w la, m ap viv avè w konsa. Ou wè kounye a m pral vire l yon lòt jan tande. Gad lè ti nèg la, y ap pran. Pale de sa kouz, kot mennaj ou? Wouch! Kouzin! Ou touche pwen fèb mwen la, e ou touche yon gwo pwen la baz. E vre sa w di, esplike m non, ban m zen pitit, ban m zen, ban m zen. Ou konnen nou alèz nou pa ka kache. Ban m zen! Ou konnen nan zòn nan gen anpil nonm. M renmen l, men l ap koz avè m. Ou konnen fi toujou ap fè ti kapris. Fè ti zuzu, yo fè ti zuzu. M poko konnen. Gen youn pitit, gen de wi. Lòt la m pa renmen l. Tanzantan tant la ka soti avè l. Men sa m renmen l pa janm tankou la, tankou di ann fè ti sòti. E sa m pa renmen l toujou. Men si m pa t ap soti, pa soti, m pa renmen l non. E sa pa janm mande m soti avè l. Ah, men kouz la gen youn nan menm kouz ou gen de. Sa w gen la kouz? Sa w gen la kouz? Sa m pa ba w. Pa anyen kouz, e kouzin mwen ye. M ap esplike w nou ka ou la ou kounye a ou. M di w konsa e de moun k ap pale avè m, m pa konn kisa pou m fè. E se youn m ap reponn e ou menm pou ta di m konsa men sa pou m fè, men sa pou m fè, ou vle pou m ba w li. Sa pa anyen kouz e de ou di m pou ede w pran youn, pran youn, sa pa anyen, n ap vire, n ap pull up. Ben ok, ban m di w, sa manmi an rele Michael. Moun pa renmen an, m pa sonje non l non. Sa ki la menm? Ou pa wè menm non men sa k pase? Ou konnen nèg poze nan mido a la te pa fè byen avan. Ah monchè sa fè lontan menn. An palan de sa menm kot pikan kot pikan mesye. Oh monchè misye pikan menm papa menm m pa wè misye menm. Sa w konnen k pase la papa menm pikan vin aprè m kwaze avèk misye m al lakay misye. Lè m rive lakay misye papa pale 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 n ap pale de tou e de ryen. Epi kounye a la misye di m konsa li pral gen pitit. A mwen sezi. Men misye sezi. Misye di m konsa li pral gen pitit. Tande, tande. Depi misye te di li pa gen madanm. Misye te di li pa gen madanm? Story nèg sa esplike m papa menn pou mwen menm m sezi. Yo, sa w di a e foulay oubyen menm bagay serye w pale? Foulay men misye ap di foulay. Misye pral gen pitit. Ou poko konn sa k pi bèl la? Mwen menm ki pral parenn. Men misye ri. Kap pale m de parenn. Monchè tout pale m pale misye, misye pa vle tande m li di men mwen lap bay parenn. M ap parenn. W ap parenn menm? Wi m ap parenn, kareman m ap parenn. Tande, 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 tande. A ki fanm misye fè esplike w? Monchè, s on ti fanm misye ap esplike m, paran deyò, bagay, sesi sela. Bon mwen m pa sa m Fanm andeyò? Wi, just men m ap tann parenn. Piga w pran nan cho. Papa, e pase m t ap pase la m ap fè w rive kote yon moun la. Yo, m ap ba w pri, nenpòt sa k tonbe, epi pou w rele m. Bon wè m gen telefòn monchè, m ap ba w kòl. Ye n ap pale. Ye n ap pale monchè. Bon kouzin pitit, lòt patnè a, sa fè m pa renmen l pou stil li. Li gen zanno, m pa renmen konpòtman l menm. Se vre? Zanno pa vle di anyen kouz. Moun ki abiye an vès, ti soulye. Moun sa yo twonpe, yo mèt toujou twonpe moun. Moun ki met zanno, ki fè tatou sou yo, sa pa anyen. Se jis, yo ka renmen, yo ka renmen. Men ou konnen, m pa renmen stil de moun konsa, m renmen lè moun nan senp. N ap jere sa konsa pa anyen. Men an palan de sa. Ebyen kouz, m gen yon plan. Sa w wè nan sa? Ah, ou pa ka esplike m sa kounya? Non, kòm m fatige, m pral benyen, m kwè n ap pale sa pita. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Antre, pa rès kò w. Ok, kouz. Dakò. Hey! Tati, pa gen demwazèl. Epi pa gen fi an long ankò wi. Hey! Genlè m pa janmen nan lari. Kèt lòt depi pran. Kèt mesye. M pa ta kwè kouzin mwen se nan pyèj lan li pran m non. Paske jan m ap esplike l bagay yo la, l ap di m li gen plan. M pa ta kwè a Michael li pral renmen non. E m pa kwè Michael ta fou pou l ta renmen ansanm avè m. Lè m fin travay, lè m fin sou, pa resevwa nan kay ou a, resevwa tou. Touye kè mwen, se pou je w fikse sou mwen, lame zanj yo. Bondye beni w wi madam. Ou aksepte Jezi deja? Yo anfòm wi madam. Ou gen Jezi nan lavi w deja? Poukisa kesyon sa? Paske jan m wè w la, m wè w prèske detone nan lari an, m wè w. Wouyy! Si w t ap sèvi Jezi, ou t ap yon lòt jan. Jezi ta byen renmen pou w ap ba l glwa, pou w ap ba l lwanj. Bon kounye a ou menm, ou sanble yon moun k ap preche levanjil tou. Jan m wè w la a. Kòman w wè m? Ou wè mwen menm Sagal, ou wè kòman m bwode? Ou wè kòman m met bèl rad? Ou wè mwen menm jan m ye a, m alèz. E mwen menm sitou m pa resanble avè moun k ap preche levanjil. Paske m wè yon pati gwo drapo sou ou di ke w ap. Ou rele sa chèlbè, jan w ye a? M alèz, ok? M deja gen pwoblèm mwen nan tèt mwen deja ap vin fokin on bagay levanjil bagay. Bon m pa resanble avè yon moun ki levanjil non. Bonswa, rete a levanjil ou a tande madam. Ebyen Bondye beni w. Padone mwen pa konn sa map di a. Sa k pase la konsa mesye? Gad tenten depi maten menn map ekri menn m pa janm ka jwenn yon moun fè m yon repons non. Genlè jodi sa moun sa yo pa ale. Oh! Sa k gen la? Kouzen, m pa wè w menm non. Ou pa janm pa nan telefòn ou. Oh, depi maten papa menn map chat la, m pa janm ka jwenn yon moun fè m repons. Genlè jodi a la moun yo pa gen kòb, yo pa anliy, yo pa bagay. M renmen sa, m renmen sa. Map chat.